moun Gonayiv, paske tout moun konnen ke se pitit Gonayiv ou ye. E ba nou yon ti esplikasyon non sou sa ki pase yè a non, silvouplè delege. Bon, kòm ou byen di, se yon ensidan, paske se bagay mwen toujou deplore, e m ap gade ke mwen genyen tout aktivite mwen Gonayiv, e mwen gen lontan nan biznis kòm biznisman, mwen gen 1 an e mwa, apeprè 4 mwa delege. Nan moman ki te bokou pli difisil, m pa janm pa t de lavyolans. Men, yè, gon ensidan ki trè malere, e si n gade fòm ensidan an sa fèt la, m kwè se yon bagay tout moun ta swete, men li rive yè. E nou pran konsekans ke sa genyen, e pou kontinye lite pou ke nou anpeche de bagay konsa fèt. De tout menas ki te fèt nan Odizyen yo, direksyon depatmantal la avèk delegasyon an te pran mezi pou sekirize yon seri de espas ki menase. E èske ou menm avè Polda ke nou te gen yon amitye? Paske nan zòn kote bagay la fèt la, li fèt nan espas biznis ou. Pa rapò a stil mwen, m se yon moun ki modere, ki transvèsal. Jodi a, m pa pral di m pa konn pyès moun nan vil la. Mwen konn tout moun, men tout moun konnen m nan vil la. M pa ka zanmi tout moun, men m konn tout moun nan vil la e tout moun konnen m. Pale de amitye ak Polda, m pale avèk tout moun, m pale avèk Polda, m pale avèk tout mesye Raboto yo, endistenkteman tout moun. Se yo k ap defini yo menm si yo bandi ou pa. Men rapò m privilejye sou a tout moun, tout moun ki Gonayiv konnen mwen se yon biznisman, pi gwo pawòl pou m pale ak yon moun se biznis. Ok. Nou tande gon pawòl lajan k ap pale la wi delege. Ba nou yon ti esplikasyon sou sa tou non. Politik la pou fèt jan yo fè l la, pa al chache moun ki pa renmen w yo pami ènmi w yo. Chache l pami zanmi w yo. Chache l pami moun ki envye yo, moun ki anvye yo. Ènmi w yo deja konnen yo deja. Men gen moun k ap pwofite, k ap manipile moun o nivo de lajan. Se konsa yo toujou fè l, di koko gen lajan nan men w. Mwen menm m pa janm kenbe sa yo ban m, sa k pa pou pèp m pa kenbe l. E petèt anpil moun konnen sa m ap di la. Ou konprann? Se paske anpil moun egri de sa yo wè moun ka fè avèk ti lajan. Yo toujou panse se gwo lajan moun ka gen nan men pou fè yon seri de bagay, pou fè yon seri de eksplwa. Mwen menm, chif lajan pa janm domine m. Bon, erezman yo bay chif la sa yo te bay la. Kounye a gouvènman an jije konbyen lajan ke li te ka bay. Delege se pa yon djòb lajan ye non. Anpil delege yo pa t aret pòv. Konbyen delege nou konnen ki pase Gonayiv, nou wè ki pa rete pòv, ki pa ret nan eta yo te ye a oubyen ki pi pòv? Ki pa rete, gen moun ki kenbe dinite yo, men gen moun ki rete lè souf flanchi. Mwen m se yon delege, se pa le pouvwa ki fè m, se mwen menm ki fè m delege pa rapò avèk konpòteman m. E jodi a m pa gen pyès advèsè Gonayiv. Paske gen pyès advèsè, men moman te pi difisil kote ke gen moun ki te gen revandikasyon, yo te pase an dousè paske m pa t chwazi wout vyolans. M pa t chwazi konfwontasyon. Men jodi an, gen de moun ki pa t swete ke m te fè tout tan sa a kòm delege. Yo pa nan kan ènmi an. Yo pa nan kan ènmi an. Non men, kiyès ki ènmi w kounye a, delege? Kiyès ki ènmi w? Moun ki chwazi ènmi m yo toujou montre avèk mwen tout fwa yo oze chwazi ènmi m. Tout fwa yo chwazi afwonte mwen, y ap toujou jwenn ak sa yo bezwen. E nou t ap tande nou t ap tande nan radyo 5 ke w te gen yon entèvyou ke w t ap bay, ou t ap di ke se de moun ki soti nan Dekawo ki te vin atake w. Men ou te konn gen pwoblèm a moun Dekawo? M pa gen pyès pwoblèm a moun Dekawo. Jamè. Men kòman fè Polda arive pran bal? Gen de kesyon mesye, menm si nou jounalis, nou konn tanperaman m pa gen pwoblèm ak pyès. Mwen ka konn sa mesye jounalis nou, men pa vin avèk de kesyon ke m gen pwoblèm ak moun. M pa janm gen pwoblèm ak pyès moun. Jodi a moun mwen ye a sa lekòl. Jodi a tout lekòl ap fonksyone nan tout peyi a. Se gen yon sèl pwoblèm nan peyi a, se yon pwoblèm fò prezidan Jovenel te ale 7 fevriye, li pa ale 7 fevriye. Mwen menm si Jovenel pa t la jodi a m pa t ap delege paske m pa t ap gen reprezantan, m pa t ap gen moun k ap reprezante. Men jodi a nou bezwen yon antant. Nou bezwen kèlkeswa sa moun nan kote nou ye, fò nou travay. Nou menm laprès, m ba nou devwa sa kòm laprès. Nou kapab fè yon lòt bagay. Men pa nan moman kòmsi de vyolans. Paske jodi a, lit pou nou fè a la, fòk tout moun met tèt ansanm pou ke timoun yo demen pa vin dè delenkan, dè bandi, dè moun moun ap itilize, dè moun moun ap manipile. Ou konprann? Trè byen. Delege! Delege! Fon ti tann mwen la, m p ap kite w avanse. Fon ti tann mwen. W a avanse aprè kesyon m nan. Èske w pa panse w konplis tou nan sa w ap pale la popilasyon ap tande ki se yon bon konsèy, alòske w ap pale ansanm avèk Polda ki petèt te yon zanmi pou ou, alòske w konnen l gen zam ilegal nan men? Se lapolis e lajistis pou regle sa. Lapolis. Pandan w ap sipòte yon gouvènman. Lapolis avèk lajistis, gouvènman an enskri yo deja pou ke yo arete tout moun ki gen zam ilegal nan men yo. Mwen menm kòm delege, nou pa janm wè m gen zam sou mwen. E m pa gen metye dè zam. Fè dyalòg zam avèk yon moun ki ban m. M ap ba w egzanp. M ap ba nou yon egzanp trè klè. Nou prale nan stasyon Kolda. M ap ba nou se egzanp mwen bay dè moun ki bandi wi. Nou prale nan stasyon Kolda, kote l ap chaje machin nan. Mwen genyen yon sitèn 4000 galon lakay li avèk yon lit. Se li ka chache yon ti ponp pou l ka ponpe gaz. Paske mwen te estime ke non y ap ba misye pa bon, m ap transfòme l an. Men sa pa fè okenn revni. Ou ka kòmanse jodi a avèk ti fòm stasyon sa a la, demen 5 an, lè yon moun ap kanpe avèk pa l, avèk lòt pa l, avèk kòm ale nou menm kòm jounalis nou pral fè sa. Ok. Mwen te konn pale avèk Steve Céville ki di m ke li fè, li fè bagay, li fè, li fè, li fè, kòman yo rele bagay ki basen. Mwen toujou konseye l pou l fè biznis li. M pa ba moun sa chak jou, men se konsèy m ba li. Se w ap pale ak Fritz Désir? Wi, e konseye l pou l fè biznis. M pale de Fritz Désir. Ok. M konn rele Thierry. M te gen yon pwojè pou li, m t ap mete pano solè, kòm li te fè yon ti bar, pou ke m mete pano solè, pano solè pou li, pou m mete yon frizè solè, pou ke l kapab chaje telefòn nan grann li, pou li kapab aktive. Mwen se biznis m pale avèk moun. Menm atravè lè m genyen konsèy e CTD avèk tout majistra, tout otorite nan vil la, mande yo kòman m fini avèk yo. Mwen Polda. Oh, Polda kòman w ye mon frè? Bonswa wi brother. Monchè, mwen menm, m tande kòman ou faktire la e sa byen fè m mal, paske nou te wè tou lòt jou nou te pale, men èske w ka esplike popilasyon an kisa ki pase Polda avèk tout patizan l yo? Bon, brother mwen salye w, mwen salye popilasyon Gonayiv la. Se yon bagay ki pase, kòm se yon jèn timoun te te koze se moun k ap koze mouri pou mwen. Mwen ki rete lakay mwen, m soti nan stasyon an. Apre sa, m gen yon ti gason ki vin kote mwen. M di misye ale jan lari a ye a, m pa vle w deyò pou l tounen moute lakay la gate w. Pandan misye ap moute, misye gade al achte yon minit anfas kote Jan a. Menm kote a, misye wè misye fè twòp tan, misye pran koudèy sou bò kote misye a. Lè yo janbe la, yo di misye desann moto a. Lè misye desann moto a kounye a, misye di misye poukisa nèg yo di m fè twòp koudèy, misye di non sispèk. Misye di misye kouzen Polda, li di bòfrè Polda m ye wi. Yo di se bòfrè Polda w ye, rele Polda. Lè misye rele mwen, misye di m menm kanpe mennen yo janbe la, yo di li twò sispèk, li fè twòp tan kanpe. Li yo di m rele. Li di misye kòman m fè rele moun nan. Èske se sekirite yo ki di ke misye twò sispèk la? Wè sekirite yo. Ok. Nan menm moman m di misye m ap vini. Pandan m ap vini m fè kantin m rele Jean Wesner, m vin pale misye, misye wè apèl la, apèl la bat. Li di m gen yon ti jennonm ki kanpe devan kote la, zon te m sispèk. Men lè yo kenbe li, li di se ti bòfrè m ye, m di wi efektivman sa m ye, m fè l ti mouton anwo. M te di men vini pou n ka lajan, m di se non, bon, si nèg la te ap fè paske l kanpe. Epi li di se ti bòfrè m ye, voye nèg la fè wout li. M te di non pito m vini. Menm kote m ap pale. Ah, misye ensiste, delege a ensiste li di pito vini. Wi, delege a te la wi. Li ensiste li di pito vini pito. Men. Wi, misye di pito vini. Pale w ak nèg ki te la avanse. Avanse. Kounye a nan menm moman an, epi lè m ap pati machin nan, se ti desann machin nan, li di yo se piti pa nou misye ye wi. Sou le chemen madanm misye se bal kap pete. Lè mwen menm m te delege a li gon mayo blan. Poko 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 Ou di se piti paw misye ye, lè w gade wè se bal kap deklannche sou ou. Se Snik ki te sou machin nan, mwen menm kap kondi. Ok. Se Snik di misye piti se piti pa nou misye ye. Patnè gen yon patnè ki anlè a m pa konnen kisa misye, misye sove avèk 20 bal la sou se Snik. Apresa gen yon eleman ki te tou kole delege a, delege a gon mayo blan sou li, yon jile parabal nwa. Patnè ki te chit la, se yon mayo ble, yon jile pabal nwa. Menm kote chit la pase, chit tonbe, m leve men m delege pa wè m. Menm konsa, misye pa fè vire bay do l konsa, paske misye gen yon manch kout nan men l. Lè manch kout la kòmsi nan se men wousi li, men li pa wousi vre. Kiyès ki gen manch kout la nan men Polda? Delege a. Oh! Mwen m t ap gade misye, menm tout lè m ap delege se nou menm delege a konn machin nan, li konn minwi lè misye mal kote l ta machin nan pou l. Minwi lè delege a konn ap rele Polda? Mèsi. Èske delege a wè a de grenn je l menm Polda? Pandan ke bal ap tonbe sou li. Se mwen menm, bon, sa w gade tout kò avèk, paske pa kòmsi pa gen moun jou a. Ok. Sa vle di se menm bal, pandan w ap voye pèch kaka, menm bal ki fwote nan kò nan bò pwatrin li an ki soti frape moun, frape m bò pye. Men pa pou di m pa zong pa touche, ni m pa gen venn ki touche non. Se sèlman jan l sote m nan, m bay anpil sa, men pa pou di bal la kraze zo m pa anyen. Men si w vin lwa lakay mwen w ap gade m, mayo ki sou mwen, mwen se zanmi m Bondye ban m lavi yon jou a, se pa jou pou m mouri tou. Polda! Èske se pa manti w ap fè sou delege a? Delege a di l gen 4 mwa depi l pa pale avè w wi, Li pa janm wè w. Se pa vre, ban m di w yon bagay byen. Delege a, 31 desanm nan, m te rele l m al kote l, m di misye, m okipe l, di m pa non m ap kite yon bagay pou w lakay mwen. Lè m rive, misye di m se timoun menm nan ki sòti kit misye kite pou mwen, sa ki fè 200 kit. M di misye, m pa vin fè avè l. Li di m pote bay moun dega, m di misye m pa ka pran gaye sa a non. Si w bezwen yon bagay dega, gon komite ladan l, w ap desann la, w ap pote, w ap ateri pote ale. Mwen m pa la pou sa yo. M deplase m kite lakou misye a. 31 misye rele m li di m li vini fò l wè m, m di l n ap gentan wè. M pa vini, m pa al andeyò. Nan dimanch tou, nan premye janvye, misye rele m ankò. Pandan misye rele m, m di delege, Fè m tounen mwen m pa ka si w vle bay moun dega yon bagay, mwen ka vin avè l. Si w gen 100 ki kòb bay, dega ou konn kote l ale, pa konn kote l ale. Ok, ok, se sa. Misye di m non, vin kote m, di m pa pran misye m pap vin paske sa w vle fè nan m pap ka fè l. Lè m pot kote sa, sa m pral di m pou premye janvye. M pa resevwa manje a. Ok. M pa al kote misye tou. Apre sa, misye te vin ap rele m, l ap pale afè bagay konn afè yon bagay gaz m ap mete nan pilis lan. Se avè misye m te antann pou l ka ban m gaz la. Li di m tan m te ka enstale pou li epi bonè, m t ap gentan fè anpil kòb. M di misye paske m poko voye tout mwayen yo nan men pou m achte, pou m gentan pou enstale bagay pou m poko sa pa ditou. Ebyen menm moman an, m pa pale a nèg la paske m ta di paske di janvye sa la, m prèske mwen fè tout rès tan nou pale. Deja pa fè m fè, si m te vin pa fè l, m pa konn ak ki entansyon m fè l. Ok, m gen kesyon, ok, mwen gen kesyon pou ou Polda. Èske se lapolis, paske sa fò nou sène l, nou te ekri sa, nou te di popilasyon pou pran ak. Èske se lapolis? Èske se lapolis ki tire sou ou, oubyen ke se moun Jean Wisner yo, e mesye Jean Wisner ki tire sou ou Polda? Se sa nou bezwen sène la. Monchè frè m, ban m di w yon bagay, mwen m pa la m fè manti. E sa fè mwen m pa renmen pale yon bagay m pa konnen, yon moun ki la di m pa renmen pale sou radyo paske se sa k verite a li menm ka di. Fò m kale m bò l, ou pa poze m kesyon m ka reponn li. Zanmi mwen si m te wè lapolis m t ap di lapolis. Se Jean Wesner ki te rele mwen pou m al frè m ki te sispèk bò lakay li a. M pa t wè lapolis, m pa t wè Telemak pa fin mouri a e lapolis ki sove l. Ah, lò Telemak pa mouri a e lapolis ki sove l? Lapolis ki sove l paske malgre lapolis sa a nèg ap kontinye ap tire, e lapolis yo tire, se bon nèg la pa mouri l ap fin tire l anfas nou. Ki fè delege a te ap bay Kesik kout pye atè l Kesik Kesik fin mouri kounye a nèg yo kouri dèyè misye ki fè l antre anba gaz li a. E Polda, èske lè ou te parèt lè delege depatmantal Latibonit lan, Jean Osner Abizial te rele w la, èske ou te jwenn polisye yo la? Pa gen polisye menm, e se nèg sa a menm Jean Osner te rele polisye. Sa Polisye la menm. E banm di w tou, si nou vle mennen yon bon ankèt, ale anfas kote yo la, tout moun ka pran. Ankèt la mennen deja Polda, se ou menm sèlman ki te manke. Se ou sèlman nou te manke. Polda, Polda, se sèl ou menm ki te manke nan ankèt la. Ou menm sèlman te manke nan ankèt la. Lapolis pale, e Jean Wissaint pale, e se ou menm sèlman ki te manke la, ankèt la mennen deja. Men sa nou bezwen konnen Polda, èske Se nan yon konplo ke ou sispèk ke misye ale pou l pran w, oubyen tou èske w te nan kont avè misye deja, oubyen tou paske gon pawòl lajan k ap pale ke gouvènman te voye yon kòb bay Jean Wisner, e Jean Wisner pa ba w kantite de kòb pou l ba w a, sa k fè ke ou menm ou t al fin, ou t al dèyè rès kòb la nan men Jean Wisner, se sa k fè bagay sa rive kote l ye a. Zanmi m pa vre non, mwen m pa konn resevwa kòb nan men gouvènman ni nan men okenn moun. Tèlman m la, m t ap desann bò lakay mwen avèk rimè k ap kouri, m ap desann m pa vle, se sèl biwo m leve jwenn yon ti moun leta bay DKO ki te jere a. Se sa m dwe ap konbat pou m pa pèdi l. Men m pa gen okenn lyen lajan avèk Jean Wesner ni anyen. M pa fè manti sa bagay m pa konnen mwen. Ok, e Polda kounya e e e pa Tizon ki mouri an la kounya kòman paran an kanpe kounya? Paske se avè w l te ye li mouri e ba nou yon ti deklarasyon paske fò w pale a paran kanmenm fò w tande sa paran an di. Sa paran an di nan ka sa? Bon, misye pèsonèlman misye se fanmi mwen epi m ankò misye se konpè m ankò e se mwen ki vin avè l Gonayiv. Sa vle di gen bagay ki rete ak mwen menm pi devan mwen m gen repons m ap ka ba w. Polda eske nou te gen zam nan machin nan? Mwen menm? Wi eske ou te gen zam nan machin nan? Wi, m te gen zam nan machin nan, zam nan nan men Jean Wisner wi. Oh! Gad on koze mesye. Manch long, yon manch long li te ye. Li nan misye, li te vye, li pase l nan kou l. L ap di, se pitit pa nou wi, m lè yo fè bal sou misye. Apre Jean Wesner pran l, li mete l nan 6 mèt bò kot misye a. Li pase nan 6 mèt. Ok, Paulda, Jean Wisner di konsa ke se yon karantèn de moun, de kawo ki te debake lakay li. Lakay li. Se pa vre monchè, mwen menm nou 4 la ki te ansanm, mwen menm te Snik avè 2 lòt. Li mete yon zewo dèyè. Moun ki pa renmen ankò, se pa vre. Ok. Li met zewo dèyè 4 la. Yon kote k devan, li lib, tout lè l kanpe devan an. Se pa premye jou m ap goumen, m ta woule a nèg la, m pa t vin pran, m pa t vin sou machin moun pou li ankò. Ok. M t ap pran a pye, bon, dè kot Jean Wesner la, e ta m ta dwe dekawole. Èske sa konn rive e pandan Jean Osner Amizial se zanmi ou kèlke pa, menm lè jodi a e selon ou menm e li fè w mal, èske sa rive l konn rele w pou w antre nan batay pou gouvènman an? Non, non, m pa konn, m pa konn nan bagay sa. Men Jean Osner pa konn anyen nan bagay sa. Mwen menm m pa di sa m pa konn. Ok, Sa l pa konnen. Trè byen, trè byen. Menm bagay gason mwen gen, m pa konn. Pa pale ak misye sou la. Se ak misye sou la. M mande konsèy pou l di m kòman m ka jwenn yon pou m achte. Antouka, Se li menm ki fè m jwenn machin nan. Afè bagay konn bagay gouvènman m pa konn al. Antouka, Paul Jarre. Bagay ki te fè m sèlman ki te fè m pale ak misye an sizè twò ti afè l t ap di m pou m pran 5 ki fot te ka m te ou te ka pwofite a non ka ateri pou bay li men m pa ladan l. Antouka, Paul Jarre, radyo a swete w kòdoleyans kanmenm paske se konpè ou, e se zanmi ou, e sa byen fè nou mal nou menm kòm jounalis radyo Lavwadipèp. E mwen menm avè w ke m toujou di sa, e m toujou salye w nan radyo a, ou se nèg pa m. E nou toujou pale, e mwen menm, menm si yon nèg ap di konsa ke Paulda mechan, mwen li poko janm fè mechan avèk mwen. Lè Paulda wè m met men l pase nan kou m, li di Blada, apa w pa janm wè m, apa w pa janm vin kote m. Blada sa k ap fèt? Se sa ou toujou di m. Paulda, antouka mèt la nou swete w kouraj mon frè, lavi gen sa ladan frè mwen, e si w ta gen yon dènye mo ou t ap di avèk pèp ayisyen, nasyon an, se kisa l t ap ye? Ban m di w yon bagay, mwen m toujou ri lè moun yo di m Paulda mechan, paske m se timoun Gonayiv, m se nèg Gran Salin, m se nèg Ti Dedin. Bon, ki enterè m genyen pou m ta mechan avèk yon moun san ke mwen wè? M ta renmen moun nan di m se nan ki lari Gonayiv li konnen m ap simen kadav. Sa vle di tanperaman yon moun, moun pa parèy moun tanperaman w. Ou ka di w bagay pa fè m plezi. M klase w nòmal men pa gen moun ki konn di men yon moun yo Gonayiv m vin tire l men l atè. Ni bò lakay mwen tou pa menm m ap fè moun la di non m pa nan bagay sa yo. E Paulda, Paulda, zam ou di m ou te gen on manch long nan machin ou an, li legalize, kiyès ki otorize w pote l? E bon m di w bagay tande, mwen menm m pa nèg ki vle janm di w bagay m pa konnen. Sa vle di m panse chak moun gen fason kase pou kase bò lakay ou. Zam mwen, zam tout moun, mwen m te toujou di l, depi moun nan gen mèt nan tan li y ap toujou di m gen zam. Sa e zam pa m te gen pèsonèlman ki te lakay mwen pou m te defann pwosè tè m, depi ki te lakay mwen depi 2007 sèlman. Li pase tout bagay kòmanse avè l defann de kawo li nan men Jovenel. Antouka, li Kounye a li di ke bagay la nan men Jovenel. E Paulda kounye a nou pral vin jwenn ou nan opozisyon kounye a. Sa m di sa la mwen p ap pèdi zam nan non. Bon, men koze. Bon, men sa m ban m sone klòch la. Paulda pale pou popilasyon, kisa w di? M p ap pèdi zam mwen an. Kòman w ap fè pou pran l menm Paulda alòske l nan men yon gwo tonton chèf? Men pa bliye tou lè yo te ap pote sèman se 2 kaw ki te akonpaye l te Men koze, men koze. Ah bon. Bon, pale, pale ou konprann. Èske nou pral jwenn Paulda la nan opozisyon kounye a la? Paske Paulda san Paulda koule la. Paske si san konpè l koule, san zanmi l koule, se san l ki koule. Èske nou pral jwenn Paulda nan opozisyon kounye a oubyen Paulda ap toujou rete jan l te ye a? Bon. Paulda ale. Pa gen pwoblèm. Nou pèdi Paulda. Bon, e popilasyon an, men ni, mwen menm, m gen enfòmasyon. Sa m te di w maten an, anvan Paulda pale, kisa m di w, Blada? Mwen di w mwen gen.